Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou lafyèv. Kisa ki lafyèv? Se lè w santi kò a cho kwè dife. Epi, se kouvri pou w kouvri kò w pou w santi w byen. Ban m esplike w kisa ki fè yon moun gen lafyèv. Se paske ou fè yon enfeksyon. Lè w se yon moun ki gen lafyèv, ou fèt pou bwè anpil dlo. Li pa bon pou kite lafyèv la dire sou ou pou anpil tan. Si ou pa kapab trete l natirèlman, ou fèt pou ale lopital. Paske, majorite moun ou tande ki gen pwoblèm kidni, bagay ki rele ren an, se yon lafyèv oubyen maladi tansyon oubyen sik ki konn fè moun yo pèdi ren yo. Lè ou gen lafyèv, li seche tout dlo k nan kò ou. Ebyen, men kòman ou pral fè pou kapab desann lafyèv la sou ou. Ou menm k ap viv Font-Mayèz, ou te bezwen yon lekòl pou aprann kondi machin, ebyen nou gen yon oto ekòl Font-Mayèz ki rele Florida Ultimate Driving School. Nimewo telefòn yo se 239 406 52 84. Yo pale kreyòl, yo pale fransè, yo pale espanyòl, yo pale anglè. E moun sa yo vrèman janti. Menm si w te lekòl, ou te nan travay, depi w gen randevou avèk yo, y ap vin chache w, vin aprann ou kondi, mennen w lakay ou. Sispann depan sou moun ki pou moutre nou kondi machin. Ou konn ki valè risk ki gen nan sa, lè yon moun moutre w kondi? Epi si w kraze machin moun nan tou. Fò w pa ta gen sa k rele wonte a pou w pa ta remèt li machin nan non. Oubyen moun sa a pap zanmi w pou jouskaske latè fini. Lè w fin aprann kondi machin nan men yo, yo menm ankò, menm machin sa a, yo pral mennen w al pran gwo lisans ou, epi si w pa pale anglè, y ap tradi pou ou. Pou w prepare resèt pou lafyèv la, ou bezwen 2 moso pen. Pen sa a, se moun ki fè sik. Men si w pa soufri maladi sik, ou ka sèvi nenpòt pen. W ap mete l bouyi nan yon dlo, yon 2 ti boutèy dlo. W ap mete yon kiyè poud pwav ladan l. Pile pwav la yo. W ap mete 7 grenn jiwòf ladan l. Ou ka mete yon ti piman sa yo ladan l tou wi. Gade byen pou w wè wi. Yo rele l cayenne pepper. Ou kapab mete yon ti lwil ladan l, yon ti sèl, yon ti lay pou l kapab gen bon gou. Fè l lezaprèmidi, li pi bon pou ou. Mete yon rad ki byen toufe w, mete yon chapo, yon bonè nan tèt ou, met chosèt nan pye w. Apre w fin pran soup sa, ou pral santi w cho, cho, cho. Lè w vin frèt, retire rad la sou ou, chanje l, mete yon lòt. Mezanmi m renmen nou anpil. Abòne nan paj sa pou mwen, ede m grandi paj la. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Se konsa ou kapab retire yon lafyèv nan kò w.